Bagay sa bay rankin wi. Li bay rankin nèt. Pou travay mwen m ap travay. Hein? Moun yo pa janm al abòne sou Mike Prodz. Hein? Wi, moun yo pa janm bay yon ti abònman menm. Monchè, ou konnen mwen m fin granmoun, m pa ka di ba yo byen. E Mike ki konnen, Mike Prodz. Monchè, gade, m ap travay lajounen kou nannuit, m ap travay. Lajounen kou nannuit, nou pa gen dòmi nan je pou n sa fè kè fanatik kontan. Pou n sa fè yo plezi. Moun yo pa janm abòne, yo pa janm ban n love la. E konsa m tande yo di l. Love. Moun yo pa janm, yo pa, kòman? Yo pa check, yo pa like. Monchè, bagay sa ban m pwoblèm. Oh, moun yo pa janm abòne. Oh, oh. Kòmandan. Lè sa. Ah, monchè. M pran lari, m oblije pran lari. Bon, depi anlè m te dwe ap vin la, m te dwe ap plenyen. Monchè, kòmandan, m oblije pran lari. Pou travay mwen, m ap travay nan sinema. Sou chanèl Mike Prodz la. Moun yo pa janm al abòne, e pa dat m konnen m ap travay. M abòne, m abòne deja. Abòne, m pral abòne tou wi. Oh. Bon, menm zonbi pran lari. Zonbi pran lari pou y al abòne tou. Wè tèlman bagay la grav wi, moun yo pa janm abòne vre. Zonbi pran lari, zonbi pral abòne kòmandan. Monchè kòmandan m pa konnen. Ah, bon, pa gen pwoblèm, ou menm zonbi fè anba, abòne. Avèk moun ki anba yo fè abòne. Mwen m a kòmandan n ap fè isi pou n al abòne. Tande kòmandan a di ou avè m la wi. A di kòmandan avè men radòt zonbi pran lari nèt. Zonbi ap abòne tou wi. Men tenten sou Mike Prodz. Mezanmi, monte sou chanèl Mike Prodz lan, abòne, like, kòmante. Di n sa n panse.